Ayisyen frè m ak sè m yo, bonjou. Jodi a m ap fè ti videyo sa a pou m pale avè nou paske m santi m konsène. M santi kè m ap chavire pou m wè sa k ap pase, sitou nan peyi m. M ap mande moun ki gen kapasite, moun k al lekòl, moun ki etidye, moun ki gen konprann, pou yo pale avèk moun, pou yo pale a pèp la, pou yo pale a moun k ap tande yo. Paske jounen jodi a, pèp la pa fè pèsòn konfyans, yo ba l twòp manti. Pèp la pa kwè nan sa otorite yo ap di pandan gon malè pandye sou tèt yo jodi a. Kowonaviris la se tout bon l ye, li nan tout peyi, l ap fè ravaj e l ap rive Ayiti. Pèp la pa vle kwè, paske moun k ap ba l mesaj la, l pa fè l konfyans. Se nou menm, se wòl nou tout pou nou ede pèp la pou gen mwens moun mouri. Pa gen politik non nan sa. Politik pa gen plas yo. Mwen menm m ap di nou tout, ede moun yo konprann nesesite lave men yo. Ede moun yo konprann fò yo ret anndan lakay yo. Ede moun yo konprann wi fò yo sòti lè yo bezwen al achte yon bagay men mare yon bagay nan figi yo kanmenm, pwoteje tèt yo, kanpe lwen youn lòt. Se yon minimòm pou n fè, sinon, pita ap pi tris. E se pa dirijan yo k ap pèdi. Se nou tout k ap pèdi. N ap pèdi granmè nou, n ap pèdi fanmi nou. Nou ka ale tou. Antouka frè m ak sè m yo, tanpri, ann kite politik, ann pote kole pou n fè pèp la konprann, sitou moun ki nan zòn rekile yo, moun ki pa tande nenpòt moun. Lè w pran yon atis tankou Jean Jean Roosevelt, lè misye al nan peyi l, pèp la tande l. Ebyen lè a rive pou nou fon kout pye nan peyi nou pou n al pale avè yo, san se pa leta k voye nou. Antouka frè m ak sè m yo, m renmen nou anpil, kenbe rèd, Ayiti pa dwe peri.